Gen podcast ki la pou fè bri, Apou li la pou fè reflechi. Paske gen kesyon nan lavi ou pa ka evite yo. Kesyon sou sosyete, kesyon sou edikasyon, kesyon sou lafwa, kesyon sou respè youn pou lòt. Isit la nou pa kouri dèyè sijè, nou fouye ladan yo. Gen moman nou ri, gen moman nou kriye. Men chak fwa nou kite yon bagay dèyè, yon refleksyon, yon kesyon, oswa yon verite. Petèt ou pa konnen sa, men chak kòmantè ou kite, chak pataj ou fè ak yon zanmi, se pa yon ti jès, se fòs. Se li ki pèmèt Apou kontinye pale. Mèsi a chak zanmi ki deside sipòte Fondasyon Jean Marie Papin atravè show sa a. Mèsi espesyalman a ou menm ki kenbe flanm nan limen. Nou vle pale de sponsò nou yo, Le Spot Café, Ethno Glow, Gospel One, Ayiti Tout Kote, epi pi gwo mèsi a li ale a ou menm ki pèmèt show sa a egziste toujou. Bon vizyonaj. Imajine w ou sot pase yon semèn kote lavi a pa ba w yon minit. Tps sou do w, ensekirite Ayiti sou tèt ou, ICE pa ba w souf, travay la sou kou w, timoun yo sou pasyans ou, ann pa menm pale de madanm oubyen mari, sipèvizè travay la menm, se tankou li pa vle w egziste. Ou rive nan dènye limit ou, epi dimanch maten, ou leve, pa paske w byen, men paske w bezwen yon kote pou al kache tèt ou, ou di, se legliz. Se la a m ap jwenn repo, se la a m pral jwenn yon pawòl ki pral ede kè m pran souf, se la a m pral jwenn yon vwa ki p ap rele sou mwen, men ki ap pale ak kè m. Ou rive, ou chita. Ou fè yon bagay an silans. Ou kite chay ki te sou do w la dèyè pòt la. Adorasyon ap monte, bèl, pwòp, dous. Atmosfè a vin tankou syèl la desann nan sal la. Ou di tèt ou, men sa m te vin chèche a. Moman pawòl la rive. Pastè a monte. Li di yon vèsè, men vèsè a rete nan lè a, tankou yon dekò, paske prèch la pa t pran wout Bib la, li pran wout rèl, li pran wout fristrasyon pèsonèl. Li kòmanse byen, li pale sou fanm yo te akize a, yo te pote bay Jezi. Ou di, oke, l ap pale gras, l ap pale restorasyon, l ap pale lanmou. Men, yon ti moman aprè, san pèsonn pa t atann ak transpozisyon britsoukou sa a, mikwo a chanje tanperati, atmosfè espirityèl la tonbe, epi mesaj la vire, pa sou peche, men sou moun, sou fanm ki mete bijou, sou fanm ki mete pantalon, sou fanm k ap makiye, sou fanm ki nan ministè. Fanm pa gen dwa preche sou chè. Jèn yo se pwoblèm, lòt pastè yo se blofè. Se tankou legliz vin tounen tribinal, san avoka, san prèv, san Bib. Epi ou menm ou chita la ak kè w ki te vin chèche pansman, men ou resevwa piman. Ou vin ap fè yon kalkil ki fè w mal, strès mwen te kite devan pòt la ak strès yo ban m sou chè a la, kiyès ki pi lou? Paske gen mesaj ki pa delivre w, li fè w pi chaje. Gen prèch ki pa geri w, li ouvri blesi w la pi gran ankò. Epi lè w gade byen, se pa referans nan Bib la k ap pouse pawòl sa yo. Se TikTok, se Facebook, se yo di, se mwen, se m tande. Sa pèp Bondye a swaf, se levanjil li swaf. Se pawòl ki kanpe sou verite, se verite ki mache ak lanmou, se koreksyon ki pa kraze moun, men ki leve moun. Paske zen, nou jwenn zen tout kote deja. Nou deja adikte ak cho, nou deja ap viv nan bri, nou vin legliz pa pou n vin jwenn plis bri, men nou vin legliz pou nou jwenn limyè. E se la yon kesyon travèse lespri m. Si Jezi te chita yon ti kote, kache, pou l ap tande kèk mesaj jodi a, èske l pa t ap mande Papa l ban m yon lòt misyon ankò? Paske se pa pou sa m ap tande la mwen te pran tout imilyasyon m te pran yo. M pa vin nan legliz pou m goumen. M pa vin legliz m ap tande zen. M vin pou m respire. M vin pou m jwenn Bondye, pa pou m jwenn yon lòt chay. Non pa m se Apou. Mèsi Jezi.